mwen menm, egzakteman m ap idantifye mwen, mwen se Zo Ti David revolisyonè moun Pastè Losa Remy te al chache le 6, le 6 fevriye a. Ou mèt pale wi, e m kwè tout moun lemond ap tande w la. Ou gentan nou fenk branche la ou gentan gen 1300 kèlke moun k ap tande. Nou mande tout moun k ap swiv live lan la, pataje l sou rezo sosyo tout nèt pou yo tande sa Bondye konn fè. M ta renmen w idantifye w ankò pou moun yo tande w pi byen ankò frè m. Alò m gentan di frè m. Mwen menm, mwen salye lemond, mwen salye lemond, mwen salye Ayiti antyèreman. E travay Bondye te voye m fè fizikman, yèreswa l frape m, li di m travay, travay m te voye w fè fizikman, li fin fèt. M ap chache kaye a, m ap chache liv lan, m pa ka jwenn li. Tout sa m ap chache, m pa ka. Depi yèreswa Bondye kale m anpil, li di, batay la nou p ap goumen kont moun, men n ap goumen kont lè movèzespri ki nan lye selès. Amen, amen, amen. Se Zo Ti David revolisyonè e jodi a Letènèl pral chanje non m, l ap retire Ti a devan l, l ap retire Zo a devan l, se Frè David. Frè David, alelouya. Kounye a ou pral fè revolisyon an pou Jezi, ou pral fè revolisyon an pou Jezi. Pou Jezi Kris, pou Jezi Kris. M pa pale, m pa nan pale de baz ankò, m pa nan pale de afè, sèlman m ap preche levanjil mwen kont lè movèzespri ki nan lye selès. Se yon ansyen evanjelis ki te pran dezan edmi fòmasyon, ou konprann, men pwoblèm te rache levanjil la nan mwen, grangou, mizè, men jounen jodi a m rele Pastè Locha Remy ki te vin chache m nan 400 mawozo. Jodi a m vle, jodi a m vle restore lavi m e pou m mache avèk Bondye Izrayèl la, Bondye 3 jenn Ebre a, Bondye Jonas la, Bondye Danyèl la, Bondye Moyiz lan, m vle mache avèk Bondye opoze lèmen. Gerizon fèt. Amen. Men, sensèman, m ap mande kisa moun ou te konn avèk yo a, lan baz la, 400 Mawozo a, kisa ou panse ke yo ap panse de ou? Ki desizyon sa ankò, ki efè ou panse li pral fè lan mond evanjelik la, menm lan mond ki poko pran Jezi a, sa ou panse? Bon, daprè mwen menm, Dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, m pa an afè a baz 400 mawozo ankò. Egzòd 14 vèsè 14, que l'Éternel combattra pour vous et vous regardez le silence. Amen. Men gon bagay ke m ta vle di w lan baz sa, ki pozisyon w te gentan ki ou te gentan ye lan baz sa? Se sèl Letènèl sèlman ki te ka voye rache premye chèf la nan men m. Paske m te gintan premye chèf depi 6 desanm, depi 20 desanm, 20 desanm, e Bondye te voye misyonè ameriken yo vin chache m, men m te twò fon. Men Bondye voye yon Ayisyen ki se Pastè Lecharimy, menm kote l parèt la, so m vwayaje san paspò. Oh Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Epi kounye a la, ou ka eksplike yo kòman m te vin chèche w e ki rezon k fè yo te pran m nan tou? Èske w pa ou kwè se poutèt sa dirèkteman k fè Bondye te voye pèmèt ke sa te rive? Bon, e daprè onksyon, daprè repantans Bondye met nan mwen an, se ou menm menm Bondye te voye chache m e sa k fè Yo pa t ni bat ou, yo pa t ni frape w, e sa k fè menm kote m pale a, m di lage pastè Locha Remy pou mwen, yo te kouri lage w, paske se vwa nonm lan ki t ap pale, se te vwa Jezi menm ki t ap pale, yo pa t ka kenbe w, yo te lage w avèk nevè. Ok, ok. Men, aswè a, kòman w ap pran desizyon sa a? Ou vle se mwen k pou priye pou ou, paske kounye a e lemond k ap gade w la, epi m met imaj la tou lan ekran. M kwè w ka wè kote imaj la ye, lan ekran, kote ke tout moun ap swiv ou la pou yo ap gade, pou yo pa konnen se yon fo, talè w konn ayisyen a di e fo, se Locha ki gentan ap fè mèt dam ni, men lemond, men tout dyab, men tout dyab m t ap sèvi avè yo, nou pral wè kote pastè Locha Remy ap fin priye avè m epi m ap met dife sou yo, e sa k konn nan kou 3 mouchwa. Amèn, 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 Men, e aswè la, kòman, ki kote jwenn nimewo w la? E kòman w fè jwenn nimewo telefòn mwen menm pou w te ka rele m aswè a? Pa gen moun ki bonm nimewo telefòn ou se tout pastè m rele e m paka jwenn yo tout tout moun m rele men letènèl dim se moun mwen te voye chache w la menm ki pou priye avèw m map fè nimewo sa. Èske w kapab mande l pou l reprann sa l di a la? Paske. Ou gon ti pwoblèm, ou gon ti pwoblèm, m ta renmen w reprann sa w di ankò, gon ti pwoblèm nan son an. Ok, mwen di w konsa, mwen di w konsa, e nimewo telefòn ou an se lè ke m ap tcheke ki pastè ki ka priye avè m chase movèzespri, m gen anpil dyab nan tèt mwen. Ou konprann? Nou konnen sa. M di, mwen di konsa, ki pastè k ka fè travay sa a? E lè a, Letènèl refere m anba pòs ou, anba live ou fè yo, epi m tou jwenn nimewo a, m di mèsi Senyè, epi m tou rele w. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Men ou jije nesesè aswè a pou nou priye pou remèt tout rès la a Jezi nèt. Mwen menm, m sibi anpil pou sa, depi avwè m gon tèt fè mal ki pa ka kite m, men yèreswa, M ap chache liv 400 mawozo a m pa ka jwenn li nan lakay la la, li disparèt. E m ap chache anpil lòt espri m te genyen, m pa ka jwenn yo. E tèt fè mal la fè jounen avè m. Ou konprann? Tèt fè mal la fè jounen avè m, e mwen santi m gon yon fò, m vle efòse vou pou m antre dan le wayòm de Dye. E jounen jodi a, mwen vle menm levanjil mwen t ap preche nan Salin Kousa, nan Dimiso, nan bouten, menm levanjil sa m tap preche a, m vle retounen avèl dan le non de Jezi Kris sou menm pant lan ke manje pa ka rache l, machin pa ka rache l, nan Matye 4, Jezi te denonse, li te renonse, li te revoke demon, e jodi a menm, m vle pran Jezi pou mèt mwen e sovè m pou m pa sèvi avèk de mèt alafwa. M vle sèvi avèk sèl Jezi sèlman, e m vle w priye avè m e pou je w ba ou lè m ap boule 3 mouchwa dyab. Ki tounen koulèv, ki tounen mezi bèt nèt. M vle boule yo, gras Bondye ap pi, kominikasyon m avèk Bondye pi wo pase mouchwa. Amen amen ou pa ta swete ke m ta swete pou tout baz la konvèti wi paske gon bagay nou remake le jou ke yo pranm nan gentan gen divizyon w ale e m tande gen anpil pwoblèm nan mond lan konnya kap di baz la gen pwoblèm.